pote kèk konsèy pou nou sou maladi nou konnen k ap ravaje lemond antye, se kowonaviris. Nou konnen li byen. M pote kèk konsèy pou nou jodi a. Nou fèt atansyon lè nou ap sot nan lari, lè nou antre lakay nou, fòk nou lave men nou, fòk nou benyen anvan n salye moun, fòk nou lave men nou, lave vizaj nou. Dlo a dwe trete ansanm avèk savon e konsa n ap konbat vye maladi sa. E anplis, moun k ap travay yo, moun ki pran pil pousyè yo, lè nou vini, nou dwe bay yon moun kèlkeswa, m pa konnen sèvant lan, bouyi yon ti dlo pou nou ki gen jiwòf, ki gen sitwon, n ap respire chalè dlo sa, konsa n ap respire konsa. Lè nou fin respire dlo ki gen jiwòf la ladan l, n ap benyen, n ap lave men nou kèlkonk, mwen pa konnen. Si nou sot nan lari, pran prekosyon mezanmi, fon jan lè n ap salye moun, pa bay moun, pa bo moun, pa bay moun lamen, eseye evite sa yo. Epi ase strese. Nou ret lakay nou, nou p ap fè anyen. Se vre, m konnen nou pa gon bon leta, nou pa gen moun k ap pote ban nou. Men fè yon efò, pa ret strese, chante, li bib nou, fè yon ti jan pou nou ka amize nou ak timoun nou yo ansanm avèk kouzen, kouzin, m pa konnen sa l ye a. Men bat pou nou pa strese, mezanmi.